Wololoy! Sa Vitelòm genyen l pa ka kanpe batay. Sa Vitelòm genyen l pa ka kanpe batay. E pandansetan m ap di w sa, mwen renmen fason UTAG mennen operasyon l yo. Inite sa a, se yon inite ki vrèman spesyalize. Inite sa a ki rele UTAG lan, mwen vrèman renmen fason UTAG mennen operasyon l yo. E se youn nan inite de kèlke jou la, mwen menm m ap swiv inite UTAG sa a, medam mesye, ebyen lè UTAG ap mennen operasyon l, ebyen se raman pou UTAG sòti nan operasyon sa a pou pa gen kèlke grenn ki rete atè. Ah! Li pa fasil non. Li pa fasil pou wè UTAG mennen yon operasyon lan kan yon gwoup gang, lan kan yon, nan fyèf yon bandi pou wè ebyen de twa grenn pa rete atè e pou pa tande yo di w tèl materyèl sezi. Yo di w tèl materyèl, ebyen lapolis sezi tèl materyèl pou tèl gwoup gang. Depi w wè se UTAG yo di w ki mennen operasyon sa espere ebyen ap gen yon rezilta ki an favè pèp la. Vitelòm si w inosan fòk ou ka kanpe batay epi de ou ka fè yon batay de 15 omwen 15 minit pou pi piti fas UTAG. Fòk ou ka kanpe fè yon batay de 15 minit pou pi piti fas ebyen BRI. Wi, si w se inosan vre, Vitelòm ou inosan vre, fòk ou ka kanpe pou mennen yon batay de 1 a 15 minit pou pi piti fas UTAG, fas bri. Pase mwen menm, ebyen, inite espesyalize sa, mwen kwè nan yo. E lè yo met tèt yo deyò, yo p ap fè echèk. Oke? Yè, ebyen ki se 11 fevriye a, anpil kout bal chante, ebyen nan, ebyen nan Ti Rivyè de Latibonit. E non sèlman sa, nan baz Vitelòm, Petyonvil la yè, ebyen, komin Petyonvil avèk plizyè lòt zòn ki antoure l, se pa jwèt kout bal ki pa chante. Yè moun Petyonvil, ebyen pa t nan nòmalite yo, piske Vitelòm, ebyen te lage, ebyen gang a sapat li yo nan lari an, ebyen pou yo detounen popilasyon an. Medam, mesye, m pral ban nou detay ak enfòmasyon. Lan bon vè, bon mamit, byen mezire. Sonje mwen toujou di nou sa, depi ke enfòmasyon an li pa yon bon enfòmasyon, mwen menm, mwen p ap pataje l ansanm avèk nou. E sa k fè, Nou pa tande m souvan. Lè nou tande m nan, mwen menm si mwen menm mwen ale chache yon enfòmasyon, mwen toujou ap mennen ankèt de prè e de lwen pou m konnen kisa bagay la ye. Epi lè fò pase lan baz UTAG, a! Bagay yo nòmal. Non sèlman frè ak sè m yo, kote ke, ebyen, yo jwenn liberasyon yo, Gen materyèl ki sezi, sa a e lan baz Vitelòm mwen ye la wi. Se lan fyèf Vitelòm m ap pale la wi. Non sèlman gen omwen 10 moun ki jwenn liberasyon yo, sa se moun yo te kenbe, yo te fèmen nan yon chanm kay. Oke, se moun yo te kenbe, yo te kidnape, yo te fèmen nan yon chanm kay. Ebyen sou operasyon UTAG avèk BRI t ap mennen kont Vitelòm inosan, ebyen misye pete kouri, misye kraze baryè. Ebyen moun sa yo jwenn liberasyon yo. E aprè, anpil materyèl sezi. E sa k bèl nan dosye a, se moman gang a sapat yo, se moman kriminèl yo, y ap bouyi 2 grenn espageti pou yo manje, se moman sa a. Ebyen BRI, ebyen avèk inite UTAG, avèk UTAG, ebyen bondi sou yo. Ebyen si w wè kòman nèg yo ap deklannche, yo kite plat spageti a, ebyen pou yo pete kouri. Ebyen se nan menm pete kouri sa a, anpil nan yo rete atè. E nan sa k rete atè yo, ti mesye UTAG yo gen chans pou yo desann e rantre nan fyèf Vitelòm pou yo sezi materyèl sa ke yo rive sezi e m pral pataje ansanm avèk nou la. Medam, mesye, rete la. Ebyen, Vitelòm pa ka kanpe batay. Vitelòm pa ka kanpe batay. Sanble Vitelòm pè batay la. Medam, mesye, ebyen sanble Vitelòm inosan pè batay la. Piske yè, ebyen sou komin Petyonvil, se pa de kout bal ki pa t ap chante, ebyen nan zòn sa yo. Ebyen Petyonvil, ebyen genyen mòn Badè, kote ke yè moun yo plenyen, se pa de kadav. E maten an, m jwenn enfòmasyon yo yè, maten an pase, ebyen sou komin Petyonvil se pa de kadav ki genyen atè a, sou pil fatra, kote ke kowalizasyon yo tire moun yo, ebyen san ke, ebyen yo pa konnen, ebyen kisa moun yo genyen ansanm avèk yo. Ebyen lapolis debake, nan yon kay kote malfwa Vitelòm yo, ebyen yo menm yo libere yon montan de 13 moun ki te kidnape e plizyè grenn sal mòtèlman blese medam mesye, ebyen yo kouri, jan ke m te di nou an, yo kite moso spageti yo t ap manje. Ok, yo kite moso spageti ke yo menm yo t ap manje. M pral ban nou plis detay ak enfòmasyon, piske moun Petyonvil, ebyen fòk nou rete trè trè vijilan, ebyen nan zòn sa. Piske aprè e polisye kenyan avèk salvadoryen yo, ebyen fin mete, ebyen plizyè grenn sal lan baz Vitelòm atè, ebyen se jodi a fè, yè fè 4 jou, depi Vitelòm kenbe Petyonvil lan gòje, depi ke ebyen Vitelòm lage, ebyen gang a sapat yo sou komin Petyonvil, yo kenbe Petyonvil nan gòje. Ebyen selon enfòmasyon ke mwen menm mwen rive jwenn, Ebyen anpil zòn nan sou Petyonvil la yè pat bon menm medam mesye ebyen lèm pran ebyen pou moun ebyen sou Petyonvil anpil zòn pat bon menm kowalizasyon kriminèl ebyen viv ansanm yo ebyen simen latwoubaj ebyen yè madi a ebyen pou maten an la lè kem desann anba selon enfòmasyon kem rive jwenn. Bagay yo kòmanse amelyore piske ITAG avèk BRI kanpe anfas Vitelòm e yo mare kout bal, yo sezi plizyè ebyen materyèl, plizyè ebyen gang a sapat tonbe e yo libere 13 moun. Yo libere 13 moun sou komin ebyen Petyonvil, medam, mesye. Ebyen selon enfòmasyon mwen rive jwenn, ebyen ta sanble gang Savyen yo retounen lan zòn katòzyèm ki se santrevil ebyen Petite Rivière de Latibonit, ebyen katòzyèm se yon lokalite ebyen moun ki konn Latibonit byen byen byen, fen e trè byen, lan boukan ebyen ti rivyè Latibonit ebyen ki bò lokalite ebyen Lavardire. Ebyen ki se Lavadya ki se dezyèm seksyon anndan komin ebyen Petite Rivière de Latibonit. Ebyen fòk mwen di w yè, ebyen moun sa yo, yo pa t gen kote pou yo te mete kò yo. Piske gang a sapat yo te retounen anvayi yo. Ebyen Ti Rivyè de Latibonit, yè nan lè dizè pou rive maten an, bagay yo pa t bon ditou. Anpil kout bal, anpil katouch pa t janm sispann chante. E prensipalman maten an, avèk inite pnh ki te rive prezan ebyen pou te ede popilasyon an jwenn yon fason ebyen pou yo kapab fèmen je yo maten an yo leve ebyen timidman men pa gen twòp kadav ki anrejistre sou zòn sa ok pa gen twòp kadav ki anrejistre sou zòn sa men Vitelòm inosan. Ebyen, misye pa kapab kanpe batay, Vitelòm pa kapab kanpe batay medam mesye, misye pa kapab kanpe batay, e jiska mentnan nou pa konnen nan ki lye, nan ki zòn Vitelòm li menm li ye medam mesye. Piske yè, ebyen zòn Meyòt, Me e Morèt, Me e Meyòt, lan Petyonvil, Metivyè, ebyen Vitelòm te kenbe zòn sa apati de 8 è pou ouvri maten an, bagay yo pat bon ditou sou komin Petyonvil avèk Vitelòm inosan ki ta frape. Men lefètke ITAG la, ITAG reponn prezan, tout bagay rantre nan nòmalite yo, ebyen tout dezòd fini, epi reponn prezan, Plizyè materyèl sezi, 13 moun libere kapab rejwenn fanmi yo nan peyi Dayiti. Bagay yo konplike, rete la toujou rete la ansanm.